Se biza. Li pa t menm anonse m sa. Se apre. Epi m di ok, pa gen pwoblèm, paske m ap relax avèk kèk zanmi la. E nou t ap bwè ansanm, m di enben ok, ban m reponn li, paske se pa fasil nou pale, ou konprann sa m di w la? Pa rapò avèk aktivite l, aktivite pa m tou, ou konprann? Frero. Frero la? Enben, sa w ap fè, sista? Frero, èske w la? Alo? M la, ou tande m? M tande w. Ban m di w. Ou konnen m ap rantre Ayiti jiyè? A zanmi w lan m ap rantre Ayiti an. M ta renmen prezante l mennaj mwen. Oh, ben wè, ben si w ap fè tout fanmi an konnen sa, m panse ke se yon bòn M gen mennaj, li renmen m, m renmen l tou, donk. Yeah, se byen, se byen sa. Men ou konnen l lontan oubyen nou apèn kòmanse pale? Kòman sa ye? Frero, w ap poze m kesyon sa yo a pa konsa pou fè m wont devan mennaj mwen? Non, men ou konnen deja, ou di m sa w viv deja, m pa vle ke w al pran nan nenpòt Li p ap brize kè m. W ap brize kè m, papi? Non, chouchou. Vwala. Se tout sa w dwe konnen. Depi kè m p ap brize, papi, sa va. Ah ben ok, depi li di w non, se ke se bon, se ke pa gen, li pa pral fè anyen pou ou. Li di w pa bezwen enkyete w, li p ap brize w, se sa? Wi, li p ap brize kè m. Li p ap brize, epi m di w mwen gen pwojè an komen ansanm avè l. Ah, nou gentan gen pwojè la? Ou konnen m ap viv lwen, lwen mennaj mwen. Oh, nice. Ah ben, se byen sa. La, ou resi jwenn bon an la, kounye a la. Hein? Men byen sûr. Ou resi jwenn bon an. Se byen, mwen kontan pou ou, sista. Se byen sa, ok? Wi, M swete ke tout bagay ale byen ant ou menm ansanm avèk li, epi pou tout bagay avanse nòmal, èske ou konprann sa m di w? Wi. Se byen sa. Apre sa, fò m ta Fò w refere m, fò w refere m lòt zanmi an, zanmi nou pral trip ansanm Ayiti an. Ah, wè, wè, se enpòtan. Ok, men m gen kèk zanmi k ap relax ansanm avèk mwen la, m p ap ka rete nan apèl la twòp, men jis avan, m ap fè w pale ansanm avèk li pandan li la, epi apre sa pou w kapab pale ansanm avèk lòt la, wè sa m di w? Se bon. Se bon. Ok. Li la, wi, m ap kite nou pale, epi m ap deplase, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Alo, byen si wi, mesye Bénard. Mesye Bénard ale. An pa rakwoche. An pa rakwoche. Didine! Alo? Didine ou la? Oh, apa pa janm pase sou bòd la. Didine ou la? Wi, mwen la. E mari w misye ye? Mesye Bénard rele. Hein? Pa vrèman. Kòman pa vrèman? Bon, voye pase l tès. Hein? Dakò, mèsi kanmenm. Tann, alo. Mesye Bénard rele. Tande. Men mesye Bénard ap rele m wi. Didine, men Didine, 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 ou pa ka rakwoche. Ou ban nou fè apèl, Didine, fò rete la. E mesye Bénard k ap rele m nan, reponn li. Non, monchè, ou pa ka, nou fini avèk mesye Bernard, pa gen nan pale a Bernard ankò, monchè. E Didine ki enterese nou la. Didine ou la, Didine? Wi, mwen la, wi. E mari w? Non, m pa marye. E mennaj ou l te, li ye? Wi. Ah, ok. E ou k te fè timoun ki mouri an? Non, e pa mwen menm. Men jiska prezan ou poko janm anndan relasyon. Men l ap rele m wi, mezanmi. Mwen kote m ye kounya. Edi. Ou wè sa funny. Alo. E pa w desann? Kòman apèl la te koupe? Kòman apèl la koupe a? Talè. Di l n ap retounen. Wè, mwen apèl la, m swete l koupe konsa, m retounen apèl la, m pa ka moute sou li. Kòman ou rete, ou rete, m pa konprann sa w di an. Apèl la. Wè, men menm frè m nan pa ka konprann sa k fèt la, men frè m nan ap rele m. Alo? Alo? Wi, Leo. Mesye Bénard, m di w mèsi deja. Kòman? Koupe apèl la mwen silvouplè. Retounen l ankò? La di, ou mèt mete w sou mute sou pale, l ap soti sou bòd la kounye a. Ou tande m? Mete w sou mute nan TikTok, ou mèt pale sou bòd lan. Ou mèt pale sou telefòn. Men poukisa l ap pede ale la li menm? M pa konnen. Alo? E men Men la. Cheri, e pa w prale? Alo? Bebe, e pa w prale? Non, m la wi. Chak lè yo mete w ou ale, poukisa? Papi! Wè. Oh, e pa w pa ka pale avè m? Sa w genyen? Non, m la wi. Kòman ou la wi a? Ou pa renmen m ankò? Men ou serye? Kòman sa? Ou ap mande m kòman sa? Talen fon ti desann sou kòl la. Ki poukisa pou l desann sou kòl la? Wè, mwen l ajoute sou kòl la, m pa konn kiyès ki mete l. Men se kiyès li ye cheri? On zanmi m. Oh, men cheri, se on zanmi w ye pou w ap moute w ap di w pa konprann nèg mwen an. Oh mesye, oh mesye. Oh, enben ok, mèsi. Non, pa kite l ale. Bon, se on zanmi w ye cheri, konsa w ye menm? Sa l ye pou ou? Ban m pran ti, ban m pran ti. Li byen di w wi, li di w se on zanmi, donk ok, se on zanmi. E ou menm, sa w te ye pou li? Oh, mesye. Sa w te ye pou li ou menm? Kisa w gen la? Kounya la, ou serye la, pou jan kòmsi ou konn ap pale, ou gen kè menn. Talen, fon ti desann menn, m bezwen pale menn. Li pa oblije desann pou pale, tou pale kounya. Oh, mesye, oh. Paske jan w t ap pwomèt mwen ou pa pral brize kè m, ou pa pral sesi, m fè w pale a frè m, kounya w ap di l fon ti desann. Pale la, pale, di sa k genyen. Bon, m pral antre nan apèl la kounya. Li ye, li ye. Sa k pase la, apa m wè nou nan apèl la la toujou, m te deplase. Kòman sa ye menm la? Nou pa moun non men, nou pa moun. Kisa li ye pou li? Kisa ou ye pou menaj la menm? Kisa li ye pou li? Menaj li ye. E menaj ou li ye? Sa m ye pou ou, Kalen? Ok. Kalen, kisa m ye pou ou? Li pa menaj ou? Ou serye? A pa mande l si. Non, mwen di sa m ye pou ou. Lati ou sou mute nan WhatsApp la. Kòman? Retire w sou mute. E pa l desann. Kounya cheri, di m kòman sa ye. Pale non, pale. Kiyès demwazèl la ye? Men m di w zanmi m cheri. E sa m di w wi zanmi m. Non li di son mennaj. E pa kounya pou w ap rele m cheri, li te sou apèl la ou pa t rele m cheri. Kounya w ap rele m cheri. Kiyès demwazèl la ye? Zanmi m cheri. E pa sa m di w? Bon, li menm li di e mennaj ou, menm ou di zanmi w. Ok, ann kite sa. DG, merci beaucoup, merci beaucoup, madame, merci beaucoup. Donc ça va. Non, talè, ban m di w, se mari w li ye, madam? Non, pa mari. Se mennaj ou? Mennaj. Men li di li pa mennaj ou la. Men li sot nan relasyon depi janvye, cheri. Depi janvye. Ou menm nan ki ane w te la? Nan ki mwa w te la ou menm? Alo? Kòmsi bebe ou pa wont, menm pou yon tès de fidelite, pou sa kòmsi konn ap di w renmen, menm pou sa tou. Kòman? Epi w gen odas ankò, ret serye w ap di kòman? Wè, ou menm tou, ou gen odas tou. Avan yè lè m te jwenn ou nan machin dènyeman, kisa w te di? Ah. M te tous kopye w kòmsi. Bagay sa, dèyè tou te wè kòmsi moun nan se, kòmsi se moun lakay mwen. Li te sanse. Wè, m te, Sa w ap di a la? Ok, ann tande plis. Genlè gen pawòl toujou. Franchman, m sezi, men. Ou poko sezi.